Sa se yon jèn fi k ap kriye, vrèman ap kriye. E nou la, e nan ki sitiyasyon nou ye la? Solidarite a nesesè. Lekòl pa kapab nan twazyèm nan. Fòk yo vin bay jistis. Vwala, DJ, fè yon ti bese pou nou. Fè yon ti bese pou nou, DJ. Donk, ami entènot Ayiti Enfo yo, nou kapab swiv nou la nou live nan ravin avèk elèv yo k ap, elèv ki nan pwomosyon 26 yo. Donk, nou kapab wè anpil, se anpil tristès, se anpil dlo nan je, avèk balèn nan men, donk, nou kapab viv sa menm moun nan popilasyon an. Donk, kapab la tou avèk balèn nan men, donk jis pou komemore lanmò Evin pou sa te ye pou yo. Donk, se imaj sa n ap swiv la, se te swete pou Evelyne. Evelyne pèsonèlman, se pa sa l te swete li menm. Men Leta fini avèk Evelyne. Leta detwi Evelyne ba nou. Se konsa nou pèdi Evelyne. E jodi a, nou pran lari, nou mache devan plizyè bwat Leta, nou mande jistis pou Evelyne Sincère, jistis pou lafanmi Sincère. Leta fè kòmsi l pa tande. E yè swa gon fim ki jwe, premye epizòd la sòti, yo mare Obed. E pa mare sèlman pou yo mare Obed. Fò Obed bay tout konplis ki enplike nan lanmò Evelyne yo. Obed t ap pale an dirèk sou yon radyo, li te di sa fè l mal paske Evelyne se yon liseyèn, li menm li te yon liseyen. Sa fè l mal paske Evelyne se te yon fanm, men pa janm di l te nan relasyon avèk Evelyne. Sa montre nou Obed konplis nan lanmò Evelyne. Mezanmi, gad videyo a pou n wè non. Obed pa kè non yè swa. Alò kon moun yo arete yo mare l ki nan men nèg a zam. Obed pa kè non. Obed byen vag wi. Wè te nan men frè l nan men papa l wi l ye. Obed ap souri. Obed pale. Dosye sa nou pap fè bak sou li. N ap rete mobilize jiskaske Evelyne jwenn jistis. Sa n ap mande pou Evelyne? Sa n ap mande pou Evelyne? Jistis! La Evelyne la vin sonnen zòrèy laprès a pawòl sa. Moun Souday yo, sonnen zòrèy laprès a pawòl sa. Elèv yo, menm jounalis yo ki la, ann kite ka jounalis la. Sekouris yo, moun k ap tonbe yo kenbe moun. Sekouris yo, moun k ap tonbe yo, moun k ap tonbe yo, pran kontwòl yo pou nou souple. Ansanm apre 3 4, sa n ap mande pou Evelyne? Jistis! Poko tande nou. Sa pa moun ki revòlte. Sa pa moun konsyans yo repwoche yo. Ou menm ki se manman pitit. Apre Evelyne se kiyès? Jèn fi ki la a. Apre Evelyne se kiyès? Jounalis. Apre Evelyne se kiyès? DJ. Apre Evelyne se kiyès? Sekouris yo. Apre Evelyne se kiyès? Sa n ap mande pou Evelyne? Jistis! Poko tande nou. M poko tande nou. M poko tande nou. Fò Leta di yon mo. E dosye sa pa pèdi anndan grèf la. Si dosye sa, nou ta gen malè tande yo di l pèdi anndan grèf la, m ap premye moun ki pral boule palè jistis. Sa pa pèdi. E jodi a se pa jounalis sa k la, se revolisyonè la, se militan angaje a, se sitwayen angaje a k la. Si dosye sa pèdi nan palè jistis, m ap premye moun ki pral boule palè jistis. Fòk Evelyne jwenn jistis. Ansanm. Se pou se pou moun atè, pou moun atè pa anwo, al jwenn li pou nou souple. Laprès, laprès, laprès fon, laprès fon ti tann mwen, fon ti tann mwen paske ban m fin fè sa m ap fè, m pral lanse dènye mesaj anndan lise a. Ok mesye, se konfrè m nou ye, se jounalis pa nou k ap pale, nou pral fini anndan lise a. Ok, se la n ap bay dènye mesaj la, men son omaj n ap rann avèk Evelyne. Anndan lise a nou pral limen balèn yo e nou pral fè 7 kri pou n di Leta nou pa kapab, n ap tann jistis. Se sa n pral di la, nou pral di 3 fwa la. Leta nou pa kapab ankò, n ap tann jistis pou Evelyne. Ann ale, 1, 2, 3, 4! Leta nou pa kapab ankò, n ap tann jistis pou Evelyne. Jounalis yo pa di l non. Jounalis yo pa di l, mesye nèg ki pa an dirèk yo di pawòl la. Men nèg ki pa an dirèk yo di pawòl la. Ou menm ki lakay ou di pawòl la. Ann sonnen zòrèy laprès. 1, 2, 3, 4! Leta nou pa kapab ankò, jistis pou Evelyne. Se n ap mande pou Evelyne? Jistis! Ann kriye anmwe! Nou va fè dezyèm nan. Kenbe moun, kenbe moun k ap tonbe yo pou nou souple, moun k ap kriye yo, di kouraj. Evelyne deja ale. Kounye a se a fanmi an. A fanmi an pou n pote solidarite nou. E moun k ap kriye yo nou anvi fè bagay la dejenere nan menm la. Ann ale 3, 4, anmwe! Yo toujou di se vòlè k anndan geto yo. Yo toujou di se bandi k anndan geto yo. Yo toujou di moun ki nan geto se moun sal yo ye. E vin fè diferans lan. Apèn li sot legzamen wi mezanmi. Y ap ranje kò nan men prefak wi. Asirman rezilta nan men ajedo kadè 100 pwen an. Rezilta nan men vye chen ki rele ajedo kadè a wi. De dezolasyon. Sa n ap mande pou Evelyne? Donk ki te kondisipe Evelyne. Monte atè yo la, donk elèv. N ap pran direksyon lise a. Direksyon lise a, talè DJ. Dènye mesaj la pral lanse anndan lise a. An nou ale, direksyon lise Jakoumen. Menm jounalis yo travèse pa emosyon sa. Donk, si w ap byen gade, donk, se nou tout ki travèse avèk emosyon, emosyon e lanmò, avèk emosyon, e avèk plè, avèk anpil tristès ke w ap kapab viv nan Gran Ravin. Kòman tout moun ap plere lanmò epi elèv e abitan donk ki ret nan zòn nan, donk ou kapab viv. Baryè deja ouvè, ann ale. Fwontyè ouvè, fwontyè ouvè. Kidnapin Deta, masak Deta, Jovenel Damon resi di yon mo wi. Sou prezidan vo di yon mo Jovenel Moïse. Atè kale vo di yon mo. Epi jis kote epi san. Donk, ami entènot Ayiti an premye yo, donk la nou devan lise Gran Ravin nan ki se lise Jakoumen. Donk, ami entènot Ayiti an premye, ou kapab wè jan nou live anndan lise Jakoumen e toujou ki nan Gran Ravin, kote ke tout moun ap rantre vin rann Evelyne Sincère omaj ke l te merite. Donk, nou kapab wè kòman jèn fi sa li menm li te fò, li te konte pou popilasyon, li te konte pou popilasyon Gran Ravin nan, non sèlman pou popilasyon Gran Ravin nan, pou pèp twazyèm nan, ensi ke se kamarad. Donk, ou kapab swiv kòman live la ye la. Ami entènot Ayiti an premye yo. Donk, nou live an dirèk nan Gran Ravin la pou montre w kòman yon santiman de plè, kòman n ap gade yon jèn fi la, donk, sekouris yo ta deja vin sekoure l paske avèk moman de pèn sa k ap travèse l, donk, li ta deja tonbe. Donk, ou wè se sekouris yo ki vin pran l pou al ba l yon swen nesesè ke kal nesesite. E pou n lanse dènye mesaj la. DJ. Cliff. Hey, ti dam Senik lan tonbe wi. Linda, Linda, Linda. Hey, men Linda tonbe. Hey, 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 hey. Moïse, gade Linda tonbe. Nou mèt kenbe balèn nou. Nou mèt kenbe balèn nou. Kòmanse kenbe balèn.